Bondye kontinye beni w kèlkeswa kote w ye nan lè sa. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa ak tout otorite. M di Bondye mèsi paske nan lè sa l pèmèt mwen kapab pataje kèk konsèy ansanm avèk ou. Pandan ane a m poko pote vrèman okenn kantik paske lè a vrèman kontretan pou mwen, orè mwen, lè m gen disponiblite, lè a gentan pase. Mwen te konn fè, dèfwa m te konn fè kèk videyo nan nwit, men m twouve li enjis. Li enjis paske, byen ke m pa chante twò fò ke sa, men li enjis pou gon vwazinaj k ap dòmi epi pou w ap fè bri nan tèt li pandansetan moun nan fè jounen l fatige. Se rezon ki fè m ap kreye yon disponiblite kanmenm pou m pataje kèk kantik avèk nou. N ap toujou kontinye fè sa pou nouvèl ane sa. Mwen salye w ankò yon fwa e ke Bondye fè nou gras pandan nouvèl ane sa. M swete anpil kouraj. Mare senti w paske pa gon jou k ap vin mye, jou ap vini de mauvais en pire. Men mizerikòd Bondye, gras Bondye ap toujou miltipliye nan lavi nou. Pou kòmansman dane sa, e nan tan de priyè, nan mizerikòd Bondye, m konn pase nan prezans Bondye. Gen yon bagay Bondye vle ansenye m pou kòmansman ane sa. Li vle ansenye m li e li enpòtan pou chak kretyen. Se pa yon bagay pèsonèl li ye. Kisa li ye? Se la pasyans. Se la pasyans. Lòt bagay ankò Bondye ap motive m sou li pou kòmansman ane sa, se dakò volonte Bondye fèt. Pasyans paske Abraham fè yon pakèt ane ap espere yon pwomès, yon enfant de la promesse. Li pa t fasil. Gen anpil bagay ki pase au cours de route. Men pwomès la te akonpli. Pasyans se yon kapasite, yon kapasite pou tann. Se yon kapasite pou tann san ou pa pèdi konfyans nan sa w ap tann nan e san ou pa fè lòt chemen pou jwenn sa w ap tann nan. Nou bezwen anpil pasyans. E nan dènye jou sa yo, e apot Pòl, pa l'inspiration du Saint-Esprit, li te di, le juste vivra par la foi. Le juste vivra par la foi. Nou bezwen plis lafwa paske tan an vin move, au jour de jour li pa gon meyè l ap ye. E fòk nou grandi. Nou pa ka lache priz, fòk nou kontinye. E pou w kontinye nan liy nan, fòk ou gen bousòl la. Si w ap gade sa je w ap ba ou, se tèt chaje. Men lè w ap viv pa lafwa, lè je w ba ou frijidè w vid, lafwa fè w wè l plen. Lè je w, chanèl ou ba ou bous ou vid, lafwa fè w wè li plen biyè ladan l, li plen lajan ladan l. Se pa paske l gen lajan ladan l pou lenstan prezan, men se paske lafwa fè w konnen li p ap rete vid. Espirityèlman, Bondye gentan fè pwovizyon. Se jis li poko materyalize. E, menm lè l ta pran tan pou l materyalize, pwosesis la p ap tiye w. Bondye p ap kite w mouri nan pwosesis la. Nou bezwen pasyan. Nou bezwen anpil pasyans, pasyans avèk pwochen nou, pasyans avèk kretyen ki legliz la ki poko gon sèten de matirite, ki ap bay pwoblèm, men ki se pitit Bondye, fòk nou pasyan. Fòk nou pasyan nan milye laboral nou, fòk nou pasyan. Fòk nou pasyan ak tèt nou. E fòk nou pran pasyans nan pwomès Bondye yo, paske y ap reyalize a tan, men se nan tan Bondye. E sonje ke tan Bondye pa tan pa nou. Yon jou tankou milan pou Bondye, milan tankou yon jou pou Bondye. Sa ka rive w ap tann yon bagay nan men Bondye, li pran 15 an. E poutan nan kalandriye Bondye, ou poko gen 3 jou depi w ap tann. Sa ka rive tou gen 3 jou depi w ap tann epi nan plan Bondye te fè pou ou a, ou gentan sou 10 ane. Pase bagay Bondye se yon bagay espesyal. Se pa yon bagay moun ka fin konprann. Bondye gen dwa ba w yon ti pensèt de li menm, de gras e de mizerikòd li. Men Bondye imans, moun p ap janm ka fin konprann travay Bondye. Apre sa, mwen menm mwen gon bagay m aplike pou tèt mwen, m toujou reziyen m lè Bondye fè m yon pwomès, m di ok, m ap lage pou yon 5 an pou m wè kòman pwomès la prale. Lè m fini pou yon 5 an, m di m ap lage pou yon 10 an. Poukisa? Pou m pa dezespere, pou m pa pèdi lafwa. Paske m konnen tan Bondye pa menm jan a tan lèzòm. Petèt nan 5 an, Bondye gen dwa di m yon pwomès l ap vini kounye a. Epi l pran 5 an pou l vini, l pran 10 an pou l vini, li pran 15 an pou l vini. Men kounye a ou menm si w pa gen pasyans pou w tann, depi sou 2 zan, ou gentan ap fè kòlè, w ap murmure, w ap joure, w ap fè chemen an pi long nan men w. Paske plis ou pale, se plis w ap pran tan nan wout la. Pèp Izrayèl sòti ann Ejip pou l fè 40 jou de mache. Epi li fè 40 an. Li te sòti pou 40 jou, li fè 40 an. Paske depi wè w kòmanse pale, ou menm ankò w ap mete, w ap mete wout ou long. Anpil fwa mwen menm mwen mete wout lavi m long. Anpil fwa ou menm ou mete wout lavi w long nan kòmantè nou yo, nan jan n ap pale, nan jan nou pa gen pasyans. An nou pasyan. Lè Bondye fè nou yon pwomès, menm lè Bondye te di nou l ap vini kounye a, an nou mete nan tèt nou yon 5 dizan. Pou si Bondye ta pran 5 dizan pou l akonpli pwomès la, pou n pa dekouraje. E ou pa bezwen enkyete w. Lè Bondye fè w yon pwomès, Bondye ap ba w tan pou w jwi pwomès la. Bondye ap ba w tan pou w jwi pwomès la. Oke, Bondye te pwomèt l ap ba w yon bèl kay. Ou wè ane ap pase, ou pa menm ap travay. Bondye tèlman terib. Ou p ap travay non, ou pa gon goud non. Gen de fwa menm yon bon telefòn ou pa ka achte non. Bondye pwomèt l ap ba w yon vila avèk pisin, de tou. Epi l ap fè l. Men sèlman ou bezwen bay yon tan. Ou bezwen bay yon tan. Trankil. Mande Bondye pasyans, trankil. Mache avèk Bondye pa gen kouri ladan l, pa gen asansè. Defwa Bondye konn kouri pou nou wi. Defwa gen de bagay Bondye wè bagay la pa ka pran tan l kouri wi. Men gen bagay Bondye wè li ka pran tan. Trankil, ret tann Bondye. Ret tann Bondye. Li pa fasil lè w ap soufri, pou w ap tann Bondye nan soufrans. Petèt ou gen dwa nan milye ki pa konprann ou. Reziyen w. Reziyen w paske si w mache anvan tan Bondye, w ap echwe. Si w mache anvan tan Bondye, w ap echwe. Menm lè w kriye, menm lè w soufri, reziyen w tann Bondye. Paske lè Bondye vini, menm moun ki te wè w ap kriye yo, menm jan e Moyiz te di, fè kè nou kontan otan de fwa ke nou te kriye yo. Menm moun ki te wè w t ap kriye yo, menm moun ki te wè w t ap rele yo, lè Bondye ap fè kè w kontan, y ap asiste kontantman w, y ap asiste viktwa w. Men w bezwen pou trankil, pasyans, tann Bondye. Menm lè w wè l fè nwa, tann Bondye. E gon bagay yo pa vle preche legliz. E se yon verite l ye. Legliz toujou di Bondye ap delivre w, pe enpòt jan sa ye, l pa vin lendi, l ap vin madi. Men pa bliye nan Danyèl 3 vèsè 17 a 18, nou toujou di, Bondye m ap sèvi a se li k ap delivre m. Danyèl 3 vèsè 17, Bondye m ap sèvi a se li k ap delivre m. Men nou pa janm pran vèsè 18 a kontinye ki di, menm lè l pa ta delivre m, m p ap flechi jenou. Anpil fwa nou toujou pran pati ke Bondye m ap sèvi a l ap delivre m. Men nou pa janm pran pati menm lè l pa ta delivre m, m p ap flechi jenou. Menm lè Bondye ta kite m mouri nan sa m ye a, m p ap chite. Ke Bondye fè m gras pou m pa chite. Ke Bondye fè m gras kèlkeswa jan sa ye pou m rete lakay li. Sa se konviksyon pou nou genyen. Paske nou plis wè ke fòk Bondye fè l, Bondye ap fè l. Sa ka rive Bondye pa fè l. E sa fè gen anpil fwa lè Bondye pa fè l, nou chèche yon lòt nou fè fè l epi nou pran kouvèti, nou di se Bondye k fè l. Poutan se pa Bondye k fè l, se nou k fè chemen pa nou. Trankil, pasyan. E lòt pwen ankò, mwen te vle pataje avèk nou depi kèk jou. Mwen wè chak jou pase, chak mwen vin lakay mwen m fatige, m di non jodi a, non jodi a, non epi m wè jou ap pase, m pa janm vrèman pataje anyen avèk nou. M di bon jodi a kèlkeswa jan sa ye, menm lè m nan milye travay, kèlkeswa jan sa ye, m ap fè videyo an, menm lè li p ap gen yon kalite ki plizoumwen men kanmenm l ap fèt. Sa ki pou di an l ap di, sa pou tande a w ap tande l, sa Bondye vle kominike w lan w ap resevwa l. Pasyans, fè Bondye konfyans. Lè Bondye fè yon pwomès, pa kouri met nan tèt ou 1, 2, 3 zan. Sa ka rive Bondye fè l nan 3 jou, men toujou met nan tèt ou ban m bay Bondye yon 5 an, ban m bay Bondye 10 an. Yon lòt bagay ankò, Bondye dwe kòmsi Bondye, ou dwe mennen yon vi ak Bondye, se kòmsi Bondye te fin konpli al avè w nèt. Ay di se kòmsi Bondye te fè tout bagay ou ta bezwen yo pou ou nèt. Se konsa pou viv ak Bondye. Paske gen moun, Bondye fè 10 bagay pou li, gen youn Bondye poko fè, li sou kite Bondye pou grenn sa Bondye poko fè a. Lè w kite Bondye, Bondye ap toujou Bondye. Se ou menm k ap pase mal lè w kite Bondye. Pou m retounen, sa m vle fè w konprann nan, nan espanyòl lan li di, e kòmsi, e tú estás frío conmigo. E kòmsi lè yon moun tèlman fè byen pou ou, menm lè l te fè yon, menm lè ou te bezwen yon bagay li pa t fè l, moun sa yo pa okipe l paske li gentan fè twòp bon bagay pou ou. Enben se konsa pou nou fonksyone ak Bondye. Menm lè n ta bezwen yon bagay, Bondye pa fè l oubyen l poko fè l, se pou nou toujou renmen Bondye pou sa l fè deja yo. Difè ke nou pa pral nan lanfè, difè ke ou menm ki konfese Kris kòm Sovè pèsonèl ou, mache dwat, mande Bondye gras pou w kenbe lafwa, nanm ou sove, ou menm ki poko fè sa, fè sa paske Jezi ap retounen, e menm lè l ta tarde a venir, ou p ap viv lontan sou latè. Ou p ap viv lontan sou latè. E chèche Bondye. Mwen retounen sou sijè a. Menm lè Bondye, m ta bezwen yon bagay, Bondye pa ta ko ban mwen, oubyen l pa ta vle ban mwen, Bondye gentan frèt avè m deja. Difè ke Bondye retire m nan lemond, difè ke Bondye fè gras, m son moun sove. Wi, m son moun sove. Paske Labib la di konsa, si m konfese ak bouch mwen ke Jezi se Senyè, si m kwè l nan kè m ke l te vin mouri, m va gen lavi ki p ap janm fini an. M konfese, m kwè l, m kwè m gen lavi ki p ap janm fini an. E m ap mande Bondye gras ak mizerikòd pou m mache dans la pratique de la parole, pou m pèfeksyone de jou an jou dans la sanctification, sanctification progressive, pou Bondye fè m gras de jou an jou pou l transfòme m plis. Tout vye bagay ki nan mwen ki pa bon yo, tout sa ki nan mwen ki pa fè l plezi yo, pou l retire yo, menm jan otè a di, Viens Saint-Esprit, mon Saint-Éclat avec ton divin feu, anime-moi de ton amour, Saint-Esprit de Dieu, brûle en moi le péché, pou Sentespri Bondye brile nan mwen le péché, pou m ka mennen yon vi de plus en plus kòrèk a Bondye. Poukisa m fè tout rale sa? Se paske m vle fè w konnen ke Bondye frèt avè m. Dja Bondye tèlman fè anpil bagay pou mwen deja, menm lè m ta bezwen yon bagay li pa ta fè l, menm jan Danyèl 3 vèsè 18 a kontinye di, menm lè l pa ta delivre m nan founèz la, se nan pye Bondye pou m mouri o non de Jezi. Syèl pou nanm mwen o non de Jezi. Nou dwe fonksyone konsa. Se sa fè gen anpil fwa e nou fè bak nan levanjil. Gen anpil fwa tou gen kretyen ki chita ki pa janm grandi. Paske se sèlman bezwen, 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 Bondye ban m, Bondye ban m, Bondye ban m. Men li pa janm pran tan pou l kontanple sa Bondye ba li yo e fè kè l kontan. Ke Bondye ede mwen menm avè w pou nou santi ke Bondye fè ase pou nou. Menm lè nou ta bezwen yon bagay, kit li fè l, kit li pa fè l, pou nou pa ap sèvi Bondye pou sa l ka fè pou nou. Men pou n ap sèvi Bondye pou sa l ye e sa l te fè deja. L ap toujou fè l konnen e papa nou li ye, li se yon papa responsab, l ap toujou fè. Gen bagay nou pa menm bezwen mande l, l ap toujou fè yo. Sèlman nou bezwen pasyans, nou bezwen pasyans. Nou bezwen pasyans. E gras Bondye kouvri w. M swete e konvèsasyon sa a, konsèy sa a, li kapab yon sijè de benediksyon pou lavi w. E nou pa pafè, pa gen moun ki pafè sou latè. Men nou dwe fè efò, nou dwe mande Bondye gras pou n grandi dan lafwa, nou dwe mande Bondye gras pou n grandi dan la pawòl, dan la pratik de la pawòl, nou dwe mande Bondye gras pou nou adikte a prezans li. Menm jan gen moun ki adikte a dwòg, dwòg la manje tout nen l, men l pa ka kite pran dwòg, gen moun se dwòg ki detwi l, se dwòg k ap tiye l, men l pa ka sispann pran dwòg paske li adikte. An nou mande Bondye gras pou nou adikte a prezans li, adikte a lapriyè, adikte a labib. Ke Bondye fè mwen menm avè w gras pou nou ka grandi lakay li. Mwen di Bondye mèsi paske l te mèt mwen pataje moman de konsèy sa yo ansanm avèk nou. E m di Bondye mèsi paske mwen kominote ap grandi. Nou te, m te kòmanse avèk on grenn, pa menm on grenn moun, mwen fè yon videyo, m te pataje l sou estati m, kèk grenn moun kòmanse monte. Epi m di Bondye mèsi, m wè nou a 200 epik nan kominote a. E si w nan kominote sa, pa fè pati de kominote sa pou granmesi. Le peu que Bondye pèmèt mwen ka pataje avè w, valorize yo. Aplike yo. Sa w wè k pa bon yo, sa w wè k pa bon yo, pa pran yo. Paske sa ka rive m di yon bagay ki pa bon, paske nou pa pafè, men sa w wè k bon yo, pran yo. Y ap bon pou nanm ou. Y ap bon pou lavi w. E gras Bondye kouvri w, mwen renmen w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pasyans. Pa lache lafwa. E pa bay Bondye presyon. Moun pa ka bay Bondye presyon. Moun pa ka fè Bondye mache. Trankil. Menm lè l pa fasil, menm lè w ap kriye. E fòk nou pran Danyèl 3 vèsè 18 lan tou. Menm lè Bondye pa ta fè l, m ap mouri ak Bondye. Menm lè Bondye pa ta vin sove m nan founèz la, m ap mouri ak Bondye. Bondye pa janm kite pitit li mouri nan founèz. Ankò, m kontan. E Bondye kontinye beni w. M panse jodi mèkredi, jodi mèkredi, pou semèn, fen semèn nan oubyen semèn k ap rantre, m ap, m swete Bondye ban m opòtinite pou m ka pataje yon kantik ansanm avè w. Gras Bondye kouvri w. Mwen renmen w nan lanmou Kris la. Jezi ap retounen. Menm lè l pa ta retounen, nou dwe mennen yon lavi sen paske li bon pou nou viv nan santifikasyon. Li bon pou nou viv nan santifikasyon pwogresiv o jou de jou pou n ap kite pawòl la transfòme nou, kite pawòl la chanje nou. E mwen kontan. Bondye kontinye beni w.